Tcheke sou Tantann. Malgre m pa t la, tcheke sou moun ki anndan TRS ki te fè yon sèl. E m ap, aktyèlman la, m ap voye yon limyè espesyal pou Josma. Lawens ki se frè de konba mwen. E Josma se yon nèg kòm m te ka di, m ap mande Bondye pou li ban m fòs avèk kouraj. Pou menm si m ta rive nan moman ki pi tris nan lavi m, pou mwen menm avèk misye, pou menm yon fwa, menm sou yon ekran, menm pou blag pou nou pa janm fache. Gen moun, m pa vin kriye nan live lan la non, m tou di nou sa m pap fè sa. Men gen moun ki pa konprann sa m ap di an, but Josma guys. M vle pou tout moun nèt mete kè blan anba live la epi ekri Josma. Epi guys, epi ekri, w ap met kè blan oubyen w ap ekri Josma epi w ap di see you soon. Oubyen à bientôt. Di se ou n ap tann. Fè kòmsi se yon mesaj ou t ap ekri l. Fè kòmsi se yon mesaj ou t ap ekri Josma nan moman an la guys. M pa konnen si, m pa konnen. Kote l ye an m vle pou l vibre, m vle pou dosye l lan vibre, m vle pou Dieu dans son amour infini vibre dosye l lan pou yo di, ey, ti gason sa, case li ap released. Yo, take your stuff, you leaving. W ap sòti. Epi pou l annik sòti, san, kòman rele bagay la, ou konnen toujou gen lè wi di, san braslè nan pye petèt, m ap fè yon ti kanpe m ka montre nou l. San telefòn ki lye avèk mouvman GPS. Ok, paske gon minorite ki toujou ap pale. Ban m montre nou lòt pye a, paske konsa m kenbe mikwo a. Ok. Ok, san braslè nan pye, san telefòn, òmi bon, e 2 iPhone mwen m te genyen, m te avèk Apple Watch la k still la. E guys, e m konnen ke Josma, nan non Bondye lavi a, guys, byento l ap ansanm avè nou. Lè m di frè de konba a, m konn kisa m vle di. Lè m di moun TikTok, bon menm TKY, menm pi gwo TKY genyen, m pa konn kòman m te ka di l pa ka fè yon jou nan lavi m nan dozado avèk Josma. E m pwononse l la sou live. Je reprends. Menm moun ki pi TKY ke Josma a, menm si w ta pase anba tè w pa ka mete m nan dozado avèk Josma. Bon menm Josma pa ka mete m nan dozado avè l. Li fè yon bagay m pa konprann li, m pran distans pa rapò avèk sa. Men fache jamè. Paske m konn kisa m ap di an guys.